Ou twò beni pou enkyete nan lavi sa. Men kèk vèsè pou li. Salut salut mes frères et sœurs, bienvenue nan konprann pawòl la. Se zanmi nou Soeur Sandra. Jodi a mwen vini avèk kèk vèsè pou li lè wap priye, lè ou santi ou enkyete. Premye vèsè a, mwen lage tout tèt chaje mwen yo ba li, paske lap pran swen mwen, daprè 1 Pyè chapit 5 vèsè 7. Pa bay kò nou traka pou anyen, men nan tout sikonstans mande Bondye tout sa nou bezwen nan lapriyè. Toujou sonje di l mèsi tou lè n ap priye, daprè Filip chapit 4 vèsè 6. Mwen pa ta renmen wè nou gen ankenn tèt chaje, daprè 1 Korentyen chapit 7 vèsè 8. Ekri amèn nan kòmantè yo si ou kwè ke Bondye ka pran tout tèt chaje ou yo. Mèsi pou tout moun ki t ap tande nou. Pase yon bòn joune e kontinye envite Bondye nan tout ti detay nan lavi nou. Se te zanmi nou, Sè Sandra. Epi, pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa, e klike sou ti klòch la pou notifikasyon pou pa rate okenn videyo. Pa bliye like videyo a pou pawòl Senyè a ka rive pi lwen. Mèsi, a la pwochèn!